Islam may be seen by some in the West as a dangerous ideology, but surprisingly, in Haiti, a growing number of young people convert to the Islam. Is it for them a liberation theology to break away from Christianity that is seen as a foreign invasion? Dans notre pays, dans notre culture, dans notre âme en tant que société, on ne nous a pas appris l'islam. Nou ka pale de retour de l'islam en Haïti, parce que nos ancêtres, d'où ils venaient? Ils sont venus de l'Afrique. Et avant la colonisation, presque toute l'Afrique était musulmane. Men jiskaprezan, si w ap fè etid nan peyi sa, w ap fè etid nan vodou a, w ap jwenn prèske tout zansèt nou yo se te mizilman. Al li Moreau de Saint-Méry, w a wè ki non yo bay Tousen. Yo rele Tousen Louverture. Louverture se le premye chapit ki nan Koran an. Lè w di l an arab, li rele Al-Fatiha. Yo rele misye Fati.